Mezanmi, men bon medikaman! Moun ki santi fò, moun ki gen 3 zwazo yo anba bra yo k ap plede kale tize, men medikaman an, vin achte l, ou pa bezwen anpil kòb, ou pa bezwen anpil kòb pou retire vye sant sa k sou ou a. Vin pran pa w la pou w ka retire vye sant lan. 25 pyès, m ap ba ou l. Ou mèt vin pran youn pou w ka retire vye sant sa k sou ou a. L ap bon pou ou. W ap mache sou moun santi fò. W ap mache sou moun, moun nan ou fin pase, gon vye vapè k bat li, vin pran youn. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen wont, e pou vin pran youn. Si w gen 25 goud ou ban mwen l, sa p ap fè anyen, e pou ou l ap bon, e sant ou l ap retire wi zanmi m, vin pran youn. Mezanmi, depi w jènjan, ou bezwen pale a fi, ou pa santi bon, fi a pa avè w, vin zanmi m, e pou ou l ap bon. Ey zanmi m! Woy zanmi m! Ou manke fè lwa moute m zanmi m! Ou mèt pran youn zanmi m! 25 goud zanmi m! Sant lan pa bon! Eh eh zanmi m sant lan pa bon! Ou gon sant 3 zwazo anba bra w k ap kale grenn zye k ap Oh zanmi m ou mèt pran youn zanmi m! Ou fè m gen rim zanmi m ou mèt pran youn 25 goud zanmi m l ap bon pou ou zanmi m! Epi sant sa w genyen an sa pa ka rezoud li non! Sa plizoumwen l ap etire yon ti bagay. M gon remèd lakay la m ap pase pran l pou ou. Ban m tcheke pou ou zanmi m. Oh Bondye, gad on sant misye genyen, misye pa jere sa, w ap pale a fanm. Mezanmi, mezanmi oh. Oh, m pa gen remèd la pit gason m. Demen m ap pase pote l pou ou. Mezanmi, si w bezwen vin pran tou. Men misye gon sant ki pa bon pou li. M jere l. W ap ban m rezilta. Sant pa m nan m pran baz.